Dominiken yo fache akoz polisye ayisyen yo ki bay yon repons avèk yon drapo dominiken. Anpil nan yo fache, gen anpil koze k ap pale la. Mwen salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Avan m kòmanse, m ap di w abòne avèk chanèl Plezi e Enfo a sou YouTube, sou Facebook. Bagay sa fè anpil pale anpil nan peyi vwazen an, kote yo di yo p ap aksepte avèk bagay sa k ap pase la pou Drapo dominiken ap pile anba pye, yo di yo pap aksepte bagay konsa. Vwala, se sa map di nou. Se sak fè yo pa vle nou met tèt ansanm wi. Yo konnen lè nou mete tèt ansanm, gen anpil bagay nou ka fè, tout peyi ap pè nou. Se poutèt sa, Yo pa vle nou ini nou pou bèl drapo sa ap flote anlè. Yo pè linyon fè lafòs la. Se sak fè yo pa vle nou met tèt nou ansanm. Yo toujou di ayisyen paka met tèt ansanm, manti. Mwen di sa ankò se fo. Poutèt kisa? Lè wap gade Frè Luckson, Zòn pa fè moun, Mackenson NBS, kiyès nou panse kap ede moun sa yo pou yo bay moun ki nan lari yo èd, moun ki pa kapab yo èd? Se pa blan non ki ba yo èd. Se ayisyen parèy yo wi. Ayisyen parèy yo ki ba yo èd pou yo ede lòt moun. Sak fè sa paske nou ini nou. Ayisyen vle ini, ayisyen vle viv avè lòt, avè ayisyen parèy li. Men yo met on mit nan tèt nou, yo fè kwè nou pa ka viv ansanm. Se fo, e pa vre. Jou nou deside met tèt nou ansanm, n ap wè si n p ap jwenn rezilta peyi sa. N ap jwenn rezilta peyi a. Pa gen okenn ti vagabon ki pral mete nou nan lari pou n al fè manifestasyon pou yo, pou pòch yo ka plen lajan. Se sa k fè m di w, ou menm ki nan lari a, k ap manifeste, fè l ak kontwòl. Pa kite se moun ki voye w. Fè l ak pwòp desizyon pa w. Pa kite se yon politisyen k ap itilize w mal pou l ka reyisi pou tèt li soti, pou l soti tèt li. Yon manifestan ki t ap manifeste, gad kòman yo tiye l. Ou konprann? Sa koz yo pa vle nou met tèt ansanm. Nou ka fè twòp bagay, lemond ap pè nou. Yo di sa deja. Jou Ayisyen met tèt ansanm, pa gen peyi k ap ka kenbe Ayisyen. E chak jou blan ap di l. Konprann? Mwen menm, m t ap atann yon repons nan men Ayisyen de konsènan sa Dominiken te fè avèk drapo a. M pa t panse l te ka fèt konsa. Pou rezon, paske nou plen Ayisyen k ap viv Sendomeng, ki pa ka rantre nan peyi yo vre pou yo ta vin travay. M panse lavi yo te ka, lavi yo ka an danje. Se sa k fè m pa t panse te ka gen yon repons konsa ki te ka fèt pou n te pou n te pile drapo a tou. Men si se konsa l fèt, li pa gen anyen. Se sa k fè gen anpil pale k ap fèt la. Tout, yo tout ap plenyen. Yo vle pou drapo pa yo respekte. Men, yo vle pou pa nou an pa respekte. Gen anpil pale anpil k ap fèt, di yo p ap aksepte bagay sa nan men Ayisyen, fòk Ayisyen respekte drapo yo. Men ou konn sa k fè sa? Se lefètke yo wè nou menm, nou pa vle fè yon bon tèt kole vre, n ap goumen antre nou. E sa k koz sa wi, e sa k fè ou wè sitiyasyon an kòman l vin dewoule, yo pa gen respè pou nou. Yo manke respè pou nou. Se nou menm ki koz. Imajine w, si nèg yo t ap met tèt yo ansanm, pou yo te ranje peyi sa, fè peyi sa byen bèl, konstwi kèk gwo izin pou Ayisyen travay, ou panse gen Ayisyen ki t ap kite Ayiti pou y al viv Sendomeng? Yo pa t ap kite Ayiti pou y al viv Sendomeng. Tout gwo senatè k ap plede fè nou voye wòch sou pwòp parèy pa nou ki malere pa nou, menm jan ansanm avè nou. Ki senatè ki kreye biznis ba nou pou n travay? Pandansetan n te vote yo. Nou te vote yo. Lè yo wè yo pa regle anyen pou ou, kisa yo fè? Yo eseye gare w, yo chwazi ap mete w nan lari pou w al fè manifestasyon pou yo. Pou kraze brize pou yo. Pa pou otan yo pa t regle anyen pou ou. Frè m, sè m, ann met tèt nou ansanm pou n sove peyi sa. M soupriye nou, ann met tèt nou ansanm pou n sove Ayiti, pou n sove Ayisyen. Ti rès yo ki Ayiti a, pou yo ta chita lakay yo. Lòt sa yo k ap viv nan andeyò peyi a, ki ta renmen rantre, ki ta renmen fè yon kòb, pou yo ta vin envesti Ayiti, pou yo chita lakay yo. Ann ba yo chans lan. Gwo senatè, gwo depite yo, gwo politisyen yo k ap kraze peyi a. Ann ba peyi a yon chans non mesye. Ann bay peyi a yon chans. Sispann simaye zam mesye. Moun k ap voye zam Ayiti yo. Ou menm ki aletranje k ap voye zam Ayiti. Ba jèn yo fè yo tounen bandi. Fè pwòp fanmi yo pa vle wè yo. Pran yo kòm bandi, kòm sa yo vin devni an. Ba yo chans non. Nan mitan bandi yo chaje talan k ap gaspiye. Anpil nan yo te ka nan lame Dayiti. Nou te ka gen yon gwo lame. Anpil nan yo te ka nan pnh k ap sèvi peyi a. Men yo vin devni yon kat make pou nasyon an. Yo oblije ap tire pwòp fanmi yo, pwòp frè yo, pwòp sè yo. Mesye, ann pran kouraj mesye. Pran kouraj nou mete l ansanm pou n sove peyi a mesye. Bagay la pa dous. E pa Ayisyen pa ta renmen al viv deyò. Menm lè Ayisyen ap viv byen nan lòt peyi, li alèz. Men gon kote li pa alèz paske kè l ap manje l. Paske se Ayisyen li ye. Sa l wè k ap pase nan peyi a pa fè l byen ditou. Paske l ta renmen se la pou l viv. Pou l ap pran bon ti chalè. Al benyen nan ti plaj li. Viv ak tout fanmi li. Men li oblije kite peyi a l al viv swa pou kò l. Gen moun k ap viv nan yon peyi pou kò l sèlman. Li pa gen okenn fanmi si ta gen yon bagay pou l rele. Mesye, ba peyi a yon chans. Ann repanse bagay yo. Ann sispann fè pèp la ap mouri mesye. Fè pèp la pran lari, y ap plede pran lari pou granmesi. Epi, lè pòch nou fin plen, nou kite pèp la nan lari y ap goumen antre yo. Ann pran konsyans mesye. M renmen chak grenn ayisyen. Chak lè gen yon bagay ki pase yon ayisyen, li fè m mal. Men m pa ka defèt sa, m reziye m. Men mesye, ann pran konsyans. Se te frè w, zanmi w, yon grenn ayisyen parèy ou ki t ap pale a. Mèsi pou sipò nou k ap sipòte Plezi e Enfo. Ann kenbe, ann mete men nan men pou n sove peyi sa. Pou sila yo k ap viv andeyò peyi a k ta renmen rantre lakay yo pou yo ka rantre. Mèsi. Kenbe rèd, pa moli.